Pou koup di mond 2026 sa a, anpil prediksyon fèt, anpil moun deja analize, e sitou pou gran konesè foutbòl yo, anpil ladan yo deja devwale ki ekip ki favori, ki ekip k ap chanpyon, e ki ekip k ap elimine, nan ki pozisyon l ap elimine. Ebyen genyen mesye sa a w ap gade la, misye rele Joachim Clément, misye se yon pwofesè an matematik nan peyi Lalmay, misye se yon alman. Ebyen misye li menm deja estime ki ekip ki ap chanpyon koup di mond 2026 la. E selon misye, se ekip La Oland la k ap chanpyon koup di mond 2026 la. Men sa k fè deklarasyon misye a fè anpil deba e jiskaprezan gen anpil moun ki konte sou misye, ki kwè nan misye, se paske misye konn di sa plizyè fwa deja e sa te rive deja. Fò m di w, misye fè 3 prediksyon deja nan 3 dènyè koup di mond ki sot pase yo. Misye te deja di an 2014 se te Lalmay ki t ap chanpyon e Lalmay te chanpyon vre. E nan ane 2018, misye te di se Lafrans k ap chanpyon, choz di choz fèt, Lalmay e Lafrans te chanpyon. E an 2022, misye te di Larjantin se li menm ki pral ranpòte koup di mond 2022 a, ki te fèt vrèman, Larjantin te chanpyon. Alò se sa k fè prediksyon misye a anpil moun ba l anpil enpòtans e yo estime se pou katriyèm koup di mond sa a misye pati la, èske sa misye di an pral reyalize? Misye di pou Brezil, Brezil ap elimine nan sèzyèm de final. E misye di Arjantin ap elimine nan kar de final e se Pòtigal k ap elimine Larjantin. E misye di Larjantin se sèl ekip nan zòn Amerik di Sid lan k ap atenn kar de final nan koup di mond sa a. E Pòtigal ap mete l deyò e Pòtigal pral fè final ansanm avèk La Oland e La Oland li menm l ap chanpyon sou ekip Pòtigal la. Vwala, se deklarasyon yon nèg tankou Joachim Clément, li menm ki se pwofesè an matematik nan peyi Lalmay. Vin di nou, selon ou menm, nan kisa w kwè? Èske ou konn swiv misye deja? Èske w panse misye kapab ale sou menm liy nan, e menm jan l te fè l pandan 3 dènyè koup di mond yo? Ki ekip ou menm k ap chanpyon? Si Joachim Clément bay ki ekip k ap chanpyon, sa ka rive se menm ekip Clément bay la, ou menm ou te ladan l ou te kwè k ap chanpyon tou. E si ou menm ou estime se yon lòt ekip k ap chanpyon, vin di ki ekip k ap chanpyon nan espas kòmantè a. Pa neglije pataje videyo a, ajoute l nan favori w, pataje l avèk fanmi w, zanmi w, epi abòne avèk paj la. E nou sou Facebook, YouTube, TikTok pou w kapab konnen tout zen, tout sa k ap pase kòm enfòmasyon nan koup di mond 2026 sa. Yo rele m Saint Louis Jackson.